Bonjou, bonswa, e byenveni yon lòt fwa ankò sou chanèl la. E nan videyo sa la n ap gade la, nou vin fè yon ti pale nou yon lòt fwa ankò de lekòl seramik la. Ou menm ki vle aprann poze seramik tout bon, lekòl sa se pou ou ke li ye. Si w deja yon bòs seramik, bon, videyo sa ka pa enterese w. Men tout moun ki ta, tout jèn ki ta vle aprann poze seramik, videyo sa se pou li ke li ye. Nou menm nou abite nan Santiago, Repiblik Dominikèn. E kòman nou fè lekòl sa? Nou menm nou fè lekòl sa, se menm kote ke n ap travay la menm. Si moun nan vle aprann poze seramik, n al ak moun nan nan santye kote n ap travay la, pou nou kapab fè kou a e montre moun nan poze seramik la. La, nou pap gen yon diplòm pou nou ba moun nan. Men la, moun nan ap jwenn full pratik avèk teyori. La nan yon mwa a 22 jou, moun nan gen pou l ap poze seramik tout kote ke l ta vle travay. Paske avèk nou, moun ap soti yon bòs seramik konplètman. A ok, ou menm si w ta vle enterese nan lekòl sa tou, ou vle enterese tout bon, w ap lokalize nou, w ap di w vle enterese, ou enterese, epi n ap di w men kòman n ap fè sa. Si ke w rete Santiago. Men si ke w pa rete Santiago, l ap vrèman difisil pou ou. Paske nou menm nou pa soti deyò Santiago a. E an liy tou, nou poko ka fè kou a an liy. Bon, nou te gen panse al fè kou sa yo Ayiti tou, men pou pwoblèm ki gen Ayiti kounye a, nou vin pa ka rantre al fè kou sa yo Ayiti. Men si nou ta fè kou sa Ayiti, nou ta fè kou sa nan vil Okap. E wi, jan m di nou an, sa n ap gade la a, se kote n ap travay. Si yon moun enterese vin nan kou sa a avèk nou, moun nan ap n ap ba moun nan pri, ki pri n ap travay, ki pri kou a ye, moun nan kapab vin patisipe nan kou sa a. A, ok, nou fè videyo sa a, se pou anpil moun k ap ekri nou, k ap fè anpil kòmantè pou nou, k ap di nou pakèt e lòt pawòl. A, ok, si moun nan tande videyo sa a, moun nan enterese, l ap di wi l enterese. Men la, nou pa gen lòt fason ankò. Sèl pou moun ki vle vin nan kou seramik la. Moun nan vle vin nan kou a, moun nan kap di l jou ke l vle vini, jou la l ap ka patisipe, n ap pran yon akò avèk moun nan pou nou vin avè l, vin montre l poze seramik li. Li pap, moun nan pap vin travay avèk nou an ajudante, li pap vin travay. Moun nan ap sèlman vin aprann poze seramik li, y ap peye pou sa, pou l vin aprann poze seramik li. Enfòmasyon, se tout sa m te pote pou nou nan videyo sa. Pa bliye abòne l, pataje l. N ap tounen ankò avèk yon pwochèn videyo trè byento sou menm dosye sa ankò.